Hey, sa k ap fèt, Das La Food Girl Gang! Mwen tounen back avèk yon lòt videyo ankò. Ou menm k ap gade videyo sa pou la premyè fwa, pa bliye ban m yon like, ban m yon share, e abòne sou chanèl la pou w ka fè pati nan fanmi lan. Ou menm k ap gade videyo sa pou la premyè fwa, pa bliye abòne anvan ou ale. Videyo sa m ap fè la pou m moutre nou kijan m fè ti ji dayèt mwen. 'Cause your girl is on diet. Sa m itilize, m itilize kawòt, m itilize jenjanm, m itilize kale, mwen itilize kiwi, mwen itilize pineapple, m itilize ble apo a, ble pòm, m itilize cucumber, m itilize baby epina. Avèk yon sitwon. Sa se pou m kale sitwon an. M p ap itilize blender. M ap itilize yon juicy ki la. So, m p ap mete dlo ladan l. M p ap mete ni ji kokoye, you know, dlo kokoye yo. M p ap mete anyen. M ap just fè li 100%. M ap just fè li nan juicer a. Juicer a pa bezwen dlo. Se sa fè m pa fè l nan blender. So, m pral lave yo, m pral kale yo. La, m pral kale pòm lan ansanm avèk kiwi a. M pa konn kijan yo di kiwi an kreyòl non, guys. So, sa fò nou wè li yo blan konsa. M te mete yo nan frizè. Menm pòm lan te nan frizè. M te mete yo nan frizè pou yo te friz. Ya, m pral fè ti ji a la pou m bwè ladan l aswè a, epi tou pou m al lekòl avè demen maten. Si Dye ve, si Dye kontan. Guys, pandan n ap, kijan n ap gade la, m gentan fin prepare, fin lave tout bagay. Sa se kiwi a, m gentan kale kiwi a, sa se sitwon, jenjanm, sa se apo a, sa se pòm ble a, vè la. Sa se konkonb lan, kawòt kale, sa se kale a, sa se epina, sa se pineapple a. Kijan yo di pineapple? Pineapple, oh my God. M pa sonje kijan yo di l. Sa se yo. M gentan fin prepare la vrèman bèl. Kounye a la m pral pati nan blend, nan juicer a kounye a la talè a. M ap montre nou kijan m ap pati la. Tankou m te di nou, kounye a la sa se juicer a. Tout ma yo prale nan sa, epi ti ji a pral koule nan sa. M te di nou m p ap mete dlo, se just, l ap ban m natirèl ji a 100%. Ok. Guys, sa se po a m mete la. Sa se konkonb lan. Kounye a la, m pral pati juicer a. Guys, ji a fini kounye a. Vè sa m pral bwè l kounye a la, avèk 2 grenn. Rès ji a la pou m ale lekòl demen si Dye ve. Sa se nan juicer a m te fè ji a. Ji a pa gen okenn dlo. Se fwi yo ki fè dlo yo pou kò yo. Ji sa m fè l ansanm avèk epina. M fè l avèk epina. M pran yon ti gout sitwon mi. E pa yon ti gout, m pran yon grenn sitwon mi, m mete jenjanm, m mete epina, m mete yon fèy ki rele kale, m pa konn kijan yo di l an kreyòl, m mete kiwi, m mete, sa m mete ankò? So, m ap montre foto tout sa m mete yo avèk pineapple. M met pineapple, m met kawòt. So, m mete tout nan juicer a. Juicer a just blende yo, mete voye ma jete. Epi tou ban m ji a, tou koule ji a ban mwen. Byen pwòp, m pa bezwen al nan koule pou m al fè sesi, m al fè sela. So, ou menm ki pa gen juicer a, ou vle fè ji sa, ou ka fè l nan blender, ou ka itilize ji kokoye yo vann nan makèt la pou ka fè l. But m pa konn si w mete dlo kijan l ap ye. So, mwen menm sa se pa m nan, sa e kòmandè ji pa m paske your girl need to be on diet. So, m pa bezwen, m pa gen tan, guys, pou m al nan gym, m al lekòl, m fè ji sa pou m bwè, epi tou m bwè konprime dèyè l. M bwè konprime anvan, apre konbyen minit, mwen bwè ji a. Apre sa, e paske m pa tèlman gen tan, m t ap montre nou kisa m pase nan vant mwen anvan m bwè ji a pou m ka dòmi. So, m ap fè nou lòt lè pou m montre nou ki fòmil m itilize. Ok? Guys, m ap di nou mèsi avèk nou menm ki gade videyo sa. E m ap di nou mèsi avèk nou menm ki abòne sou chanèl la. Pataje chanèl la, guys. Paske ou ka gen yon bon moun ki ta anvi pèdi pwa, ki bezwen yon ti ji, konsa jan m fè l la. Pataje l pou l ka abòne, pou l ka fè pati nan fanmi lan tou. M ap di yon gran mèsi avèk ou menm ki abòne sou chanèl la. E m ap di yon gran mèsi avèk tout moun ki abòne sou chanèl la. Mèsi, mèsi, m gon love pou nou tout.